E jan ke n ap gade l la, jodi a mwen vin avèk yon videyo vrèman enteresan pou tout blòdè yo. E imaj sa vrèman enteresan pou tout blòdè yo, jan ke m di l la. Paske, an reyalite, yon kay blòdè ta dwe fèt konsa. Rezon ki fè ke m di yon kay blòdè ta dwe fèt konsa, gen de sitiyasyon ke ou twouve w. Si se pa Bondye, a, bagay yo ap di pou ou anpil. Paske imajine w, misye te rete nan yon kay yon sèl pòt. Ou wè kisa k ta pral pase? Ou wè kisa k ta pral rive misye? Ebyen, apati de videyo sa ke anpil blòdè kapab pran egzanp pa rapò de videyo sa. Rezon ki fè ke m di anpil blòdè kapab pran egzanp, e paske si se pa t lesen, jan ke m di w la, se pa t lesen ki t avèk misye, misye t ap antrave. Imajine w, dam nan gentan vini tout an chimè, tout an chimè, tankou se yon bagay li te konnen gen yon moun la, l ap chèche, l ap chèche, l ap chèche, pase nan pòt sa, soti la. Men gras pou misye, kay la te gen 2 pòt. Ou konprann? Yo tou pwofite ap fè yon ti lago. Ou konprann? Pase la, soti la, pase la, soti la. E sa k pi bèl la, nou wè, nou wè jan misye bay madam nan rad la? Nou wè aksyon an? E sa k pi bèl la, nou pral wè kòman misye pral delivre. E se sa k fè nenpòt jan de sitiyasyon sa yo, nenpòt jan de bagay sa yo ke w ap fè, fòk ou toujou gen yon grenn blòdè w pou ki la pou ou, pou ki sipòte w, pou ki sove w. Gade, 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 gade mouvman. Gade, men, ou wè kòman blòdè a pran l li soti ansanm avè l? Men, se gras a blòdè a. Blòdè a pran fanm nan tankou se fanm pa l, li soti ansanm avè l. Ou konprann? La a s on gwo egzanp pou chak grenn blòdè ki gen kay pou yo kapab pran sa kòm yon egzanp pou yo ka evite jan de sitiyasyon sa yo. Paske lè ke ou gen yon chanm, mye vo ke li gen 2 pòt. Si se pat 2 pòt kay la te genyen, ou mèt kwè misye te antrave. Misye te antrave! Misye pa t ap gen dlo pou te lave l non. Hey! Tèt chaje! Jodi a se rèl ki t ap genyen. Ok, e se ti videyo sa m te vin pataje ansanm avèk nou. M panse ke li vrèman enteresan pou chak grenn blòdè kapab pran sa kòm yon egzanp. Epi lè ke n ap fè aksyon sa yo, toujou mete yon blòdè nou okouran pou si sa ta pase mal pou li kapab retire nou, pou l kapab retire nou nan jan de sitiyasyon sa yo. Paske si se pa sa, m kapab di w manje ap sale. Ou konprann? Si se pa sa, manje ap sale. Epi m ap pwofite di mèsi a chak grenn moun ki pèdi tan, yon ti tan pou kapab gade videyo sa. E m ap di w pa neglije kite yon like, yon kòmantè, epi yon pataj. Se sa k ap ban m plis fòs pou m kapab pwodui plis videyo pou nou.